Diferans senp wi la! Toujou welcome, ou konn sa l ye deja. So, m ap salye tout moun ki pral gad videyo sa. Kiyès ki Diferan? Diferan se yon jèn atis ki sot Jeremi, k ap evolye Pòtoprens. Karyè mizik mwen kòmanse 2017. Premye mizik m fè se yon mizik ki rele Kite m ale. M fè ansanm a Dessa, GMB. Sa se mizik ki pral mete m nan lari a. Ki pral fè tout moun ban m respè m tou. Ou konprann? Apre sa, m fè yon lòt kolabo ankò. Mizik sa rele Gran Pakou. M fè a FMSAL, H Taliban. Rest in peace, H Taliban. Mwen ekip lòt nèg ankò, nèg Chen Black yo, Pigzy, Casanova, GMB 100 pran tan. Wi, a yon bèl kolabo. Mizik sa t ap mache anpil. Apre sa, m toujou ap frape e m sou 4 videyo tou. M sou 4 videyo. Videyo sa woule anpil nan Sky, lè te gen Sky. Malgre sa, nou pa janm kanpe, nou toujou ap frape. Kisa mizik reprezante pou mwen? Mizik fè yon pakèt bagay pou mwen. Yon pakèt bagay. Mizik sove lavi m. Mizik rann moun mwen ye a tou. Si jounen jodi a nou ka wè, m ka sikile Pòtoprens malgre jan sa ye, m tout kote se mizik. Depi m di men kiyès m ye, tout moun ban m respè. M pa gen anpil bagay pou m di. M ap di nou mèsi, toujou sipòte m. Toujou al gad travay m fè yo. M gen yon dènye pwojè m pral lage la. Sof ke nou p ap jwenn li nan tout videyo. Men m ret kwè n ap jwenn li sou YouTube la, sou tout platfòm yo nèt. M ap di mèsi a nou, kontinye sipòte m. Pa bliye al ban m love la sou TikTok, sou Instagram, sou YouTube.